la? M la, m la, m la wi fanm, m la wi. Oh, bon ou pa anbwase papa men konsa ou pa t kontan wè papa m? Non, m pa t konn si l t ap tounen. Kòman menm lè w pa t konnen fò w vole sou papa m pou w anbwase l, kòman w akeyi l la? Kòman pou m vole sou li a Rosie? Kounye a si gwo moun sa vole sou papa m, m p ap tou plat li kote l chita a? M pa sonje papa w Widiana? M pa konprann ou. Zanmi w mwen ye? Kòman se zanmi mwen ye? Ki moun ou ye tou pou ta zanmi m? On moun tankou w pa t ap janm ka zanmi m. Antouka Rosie, kòm m gen kèk tan m pa wè w, ann fè on ti antre non pou n ta pale. Pè a bezwen repoze l tou. M kontan wè w e m sezi pou papa m. Mezanmi papa, ou pral repoze w non nan pye nou. M pral repoze mwen. Kenbe w wi pa. Wè la mizè chanje. Mizè chanje. Sa e pa vwa papa m tande la. Sa l vin fè la? Bon, si w pa t tounen, sa m t ap fè? Mwen menm, si se pa t vale sa m te kwaze nan wout la ki annik pale avè m, m pa t ap tounen. Sa vle di e Vanessa k fè w retounen la? Evidaman! Dèfwa lè ou konn granmoun kòmsi mwen ye se sèl ou k ka bay konsèy. Dèfwa yon jèn ka ba w konsèy tou, e pou Vanessa ki fè m bagay la. E mwen menm papi ou pa t sonje m? Paske pou sonje konn se pitit mwen te ye, ou toujou ye, eskize mwen, m pa ka pa sonje w. Papi, men kisa w gen, ou gen yon pwoblèm? Widiana fè w yon bagay? Bon, m toujou ap di nou dans la maison n ap viv an koup, e sèl mwen menm ki pa, m pa te vle tounen nan kay la ankò. Se pa pwoblèm kòmsi m genyen non, m pa t vle tounen nan kay la ankò. Epi tou pi devan w a konprann bagay yo. Papa, ou pa ta ka pa tounen, ou konnen nou pa gen manman, e sèl ou menm nou genyen. Enben, Antouka, je suis de retour. Je suis de retour dans la maison. Byen kontan, papa. Sa fè m plezi tou. Sa fè m plezi tou. Oh, mesye Thomas. Sa anfòm, wi, a yo menm. Anfòm, anfòm. M retounen, ou konnen. M retounen. Enben, lè m vini, n a pale plis. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, ok. Cheri, m depase epi m al kote zanmi m. Dakò? Ki zanmi sa? Bobby. Ah, ok. Dakò. Tèt chaje. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Men ki pwoblèm ou gen konsa, papa? Bon, kite sa, m byen kontan m tounen nan la maison, m toujou jwenn afeksyon, afeksyon Roziis, men m pa janm jwenn afeksyon Widianis. M byen kontan. Wouyy, papa, m ap antre tande, m al repoze m. Enben, pa gen pwoblèm, kite m chita la toujou, bon pou mwen si m a pran ti lè la. Ok, paske si m ta nan pwovens, m t ap pran ti lè, men. La, sou galeri a m chita, mwen si m a pran ti lè. To ou ta bagay sa gen pou l eklate. E m pa kwè m ap kenbe l. M pa kwè m ap kenbe. M pa prete ase pwen m fè rezistans lan. Paske bagay sa fòk li devwale. Fòk Widiana sispann fè ridikil nan kay la. Oh, Bobby. Sa n fè la menm? Ah, sa k pase la? Ah, monchè! Ou pale w papa. Yo, m konnen w wi menn. Vini mwen, chita baz. Eh, chita non, chita non, e pa blòdè m ye. Sa w te fè m avè w e pa blòdè non papa. Tande monchè. Yo, m konnen w wi menn. Ou konn kijan bagay yo ye deja menn. Jou a menn, m pa t d'humeur vre menn. M vin fè w ekskiz menn paske reyaksyon m konnen l pa t nòmal menn. Bon aprè sa ou konnen e blòdè m ye, m pa ka pa, m pa t ka pa tcheke w menn. Sa k genyen baz? Ah, ou konnen, ou fè m al nan pwogram nan menn. Ah, monchè. Kouche dòmi menn epi m pran ti degré la. Bagay yo melanje. Jou a menn m te fèk sot fè diskisyon nan kay la menn, lè w vini an menn, m pa t wè mwen menm ki t ap al nan palè a fè pwogram vre. Sa vle di moun yo ap ba w pwoblèm anndan menn. Menm bagay yo. Sa w t ap di m yo? Wi, menm kout bwa yo fè m. Ou konnen m pa ka pa tcheke w menn. Ah, m konnen. Se blòdè m ye menn, m oblije vin tcheke w la menn. Sa k genyen, sa k cho? M la, m poze. Kòman pwogram nan te pase? Ah, m pa pale monchè menn. Fin rive devan pòt pwogram nan menn, m gad pòch mwen l blanch. M retounen menn. Ah, monchè. Bon, e ou k bòs mwen, e ou k bòs mwen, si w pa la sa m fè? E Thomas, sa k cho menn? Jere fò anvan la. Atè a la menn, atè a la menn. Bon, ti kòb Thomas monchè. N ap pran presyon menn, epi aprè sa pou n ka, n avanse. E sa l ye menn. Yo, fò fè atansyon anndan yo apa. Monchè ou konnen menn, m pa t ka pa tcheke w baz. Se yon kote m prale la, m pral tcheke yon bagay, malgre m di madanm mwen se kote w m vini frè. Men m pa t ka pa tcheke w menn, fò m te vin fè w ekskiz aprè sa k te pase a menn. Aprè sa menn, sa k cho? Ebyen, e pa m la menn. Bon, m ba anvan ale, men ou konnen. Kòb nan dwe gentan brase, ou pa janm pap brase mwen menm. Ah, wi, e pa bòs mwen ye tou, man, kiyès pou m brase, men? Tout dosye w nan men m, monchè. Si w pa jere, men. Ok, baz. Ebyen, ok, big. Yo, de tout fason, m ap rele w nan devan. Epi ta, men. Ok, baz. Yes. Yeah. Gad kote m chita menn nèg la poko ban mwen. Nèg sa m ka nan kont avè l. Ebyen ok Toma. Papa, ou te chita la? Kòman w ye la? A vle di kounya, tann dat la m konnen m vini nan kay la, se kounya w ka vin di m kòman m ye la? Bon papa m pa twò. Ou pa t wè m. M vin nan kay la la, si w wè kòman Rosie ban m yon apèl ki chalerez, ou wè Monique vini la ban m yon apèl ki fwadere. Ou pa menm okipe m menm. Sa w tounen vin fè la papa? E kote w t ale? Ou ta renmen konn sa m te vin fè la? Nòmalman. Ebyen mwen konpè Bòzò, mwen vin nan kay la la se pou m pale. Pale? Pale kisa? Pale sa, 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 tout rezistans m t ap fè yo, m ap konvèti yo an lapawòl. Ou anvi pale papa? Kòman w fè si m pa anvi pale an? M pa, se sa w pa fè m plezi. Ou pa fè m plezi. Ebyen pa gen pwoblèm non papa. Kòm se pale w vin pale, pale. La jan w ap di m pa gen pwoblèm papa. Kòm si se yon menas ou vle fè m la. M pa di anyen non. E mwen fò wi Widiana. M pa di anyen, m di w pale w di w vin pale w ap pale. Kòm si papa w ta fè yon bagay konsa vre. Ou ta fè yon bagay konsa vre? M ap refè l, m refè l ankò Widiana. Paske m bouke, m bouke pale w nan kay la. M bouke pale w nan kay la. Ebyen sa m fè, ou janm wè m fè yon lòt bagay ankò? Men m pa konnen men fòk bagay sa sispann. Paske ou pa janm konnen. Lachè fèb, fò m mete diskisyon, e fò m pale bagay la klè. Se swa ou menm ou kite kay la ansanm avèk Farinay, oubyen Toma pran Rosie pran Toma, li kite kay la. Paske nou toulède pa ka viv nan la mezon. Kite kay pou m al kibò cheri? M pa konnen non. Antouka, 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 Widiana, m ap pale. M pa vin la pou fè rezistans ankò. Non rezistans! Ebyen papa, pa m di w pale. Ay, m ap pale Widiana, m ap pale. Ebyen ok, a bon entendeur salut. Pa anpeche m pale. Eh, dat nou pa fon ti kanpe nan baz. Christoo m te gon bagay pou m di w pitit. Kilè sa a m ap monte pi wo a la m kwaze avèk papa medam yo k ap kite kay. Papa Widiana avèk Rosie, l ap kite kay malèt nan men l. M di kote w pral la m tande yo l ap kite kay medam sa yo. E pa medam yo, Widiana, la reine Widiana. Ebyen jou sa e devan mwen l te kite kay la, m te la. Ou te la? Sa w di m la? Wi, m te la on sèl zen pete, granmoun nan rale malèt li di l ap kite kay la. Genlè granmoun nan konnen yon bagay m tande l ap fè rezistans li di l ap kite kay la. M fè l tounen cheri. M fè granmoun nan tounen. Wi, m pran malèt la m ba l pawòl m fè l tounen nan kay la. Pou n al tounen, pou n al ap pale. Bay Widiana toujou ou konnen. Granmoun nan ap mouri wi. An te fè l tounen ba nou. Nan pral kite, m konn kote l t ap, èske ou konnen granmoun nan gen kòb nan men l? Ou konn kote l t ap prale? Widiana ap touye granmoun nan nan kay la wi. Si l ap touye. Bon ou menm. Ah paske Widiana rale kouto sou ou, a vle di ou pa pale bagay la? Hey! Kisa m fè? Bon, ban m di w non, limena. Si mwen menm, mwen menm m pale, m pale paske lavi lepè an danje anndan. Ban m di w yon bagay. Li ka tiye lepè a tou wi, fi sa. Si w te dòmi, ou bliye wout kay Widiana, m ap mete w nan mwatye wout, montre w li pou w al lage bagay la. Antouka, machè w te sipoze pale. Mwen menm m t ap pale wi mwen. Epi pou l brase kouto a anndan. Talè, papa l konnen wi. Lè fini ankò. Ebyen e pa sa k fè granmoun nan ap kite kay la, li pa vle pale bagay la, m pa konnen. Ou konnen e pitit li yo ye, li pa vle pale bagay la pou Rosie pa al soufri ni pou l met Widiana nan pwoblèm a mari l. L ap fè rezistans, granmoun nan anvi pale, l pa anvi pale, genlè Widiana bay granmoun nan presyon tou. Li pa vle, li pa vle pale. Mwen m t ap pale si mwen menm mwen menm nan. Oh oh, lè fini moun nan menase m ankò pou m pa pale. E ou k pi cho, ou pa al kay Widiana al brase kouto a anndan trip ou. Menm si e mwen pou k lage bon mwen m pa ka pale. Wè, genlè kounye a menm rezistans la. Widiana sa, paske l pi gwo fanm pase w la. Ki koze sa n ap pale la?